Hello, bonswa, byenveni sou nouvo videyo sa. Nan videyo jodi a, nou pral prepare yon eksfofolyan pou nou kapab netwaye po nou, pou nou kapab elimine grès nan po figi nou. Si w gen figi ki gen grès menm jan ansanm avè m, ou bezwen netwaye figi w pou lè w makiye, pou figi w ka parèt pi bèl, enben m ap montre w kòman mwen menm mwen prepare l. Pou kapab prepare, senpman w ap bezwen de bagay. W ap bezwen ma kafe, ok. Lè w fin koule kafe a, kounye a apre sa w pran ma a. Apre sa w ap bezwen krèm pou kapab mete. W ap kapab mete kenenpòt krèm ou genyen sou ki bon pou po w kapab itilize. Li pa bezwen yon krèm dirèkteman pou figi, menm krèm ou pase nan po la, paske w ap senpman itilize l pou kapab netwaye figi w. Yon sèl ti kiyè ap bon. Apre sa, kafe w ap itilize a, se lè w fin koule l, ok. Ou pa bezwen kite l sèch non, paske si l sèch, l ap vin twò di pou po w. Ebyen, si w te gentan gen l la, li sèch, li pa gen dlo, ou kapab fè yon ti mouye l pou l kapab pi swa, ok. Apre sa, senpman sèl sa n ap fè, n ap mete krèm ladan, ok. Apre sa, w ap mete krèm nan kafe a, ok. Apre sa, w ap mete ti krèm nan ladan. Apre sa, w ap bwase. Ok, si w vle, w kapab itilize yon kiyè pou kapab bwase, men li pa nesesè paske avè men nou, n ap mete. Ou wè kòman? N ap mele l byen mele. Apre sa, sa, se sa n ap itilize, ok. N ap fè l byen swa. Ok, pou nou kapab itilize. Nou wè kòman sa ye, sa byen swa pou lè w ap mete l nan po w, pou w kapab byen swa pou li pa graje po w, ok. Apre sa, fason w ap itilize l, kòman w ap itilize eksfofolyan sa, w ap lave figi w, lè w fin lave figi w byen, ou pwòpte figi w, apre sa w ap seche l, apre sa w ap fè masaj nan figi w pou 2 a 3 minit. Konbyen fwa w kapab itilize eksfofolyan sa? W kapab itilize l yon sèl fwa nan semèn oubyen chak 15 jou, sa depan kòman po w ye, kòman po w asèpte eksfofolyan, ok. Apre sa, l ap ede w anpil pou kapab netwaye figi w. Si figi w tankou gen anpil grès menm jan ansanm avè m, nou wè kòman m genyen la, gen anpil grès, nou wè kòman figi m klere tou, figi m gen anpil grès, enben l ap ede w anpil pou kapab netwaye figi w, ok. Kounye la mwen pral lave figi m, apre sa m ap retounen. Ok, kounye la dja mwen fin lave figi m, figi m pwòp, figi m sèch, ok. Kounye la mwen pral fè aplikasyon eksfofolyan nan figi m. Ok, pou nou kapab wè kòman pou nou kapab fè l. Se yon bagay ki trè fasil, apre sa w ap pran, w ap mete nan figi, ok. Kounye la w ap fè masaj. Yes. Lè m ap fè masaj la ansanm avè w, sèlman se paske m gen bòl la nan men, ok. Apre sa, ok, n ap fè masaj. N ap fè masaj la tankou n ap fè yon wonn, ok. Konsa. Nou wè kòman mwen fè l? Konsa, ok. Yes. Yes. N ap fè masaj la konsa. Ok. Byen swa. Nou pa bezwen fè l avè fòs, n ap fè l byen swa, ok. Apre sa, n ap fè l nan tout figi nou. Ok. Ebyen konsa tou, si w se yon moun, e pa tout figi w ki grès la, tankou gen moun ki konn gen pati la, ou konsa ou gen pati nan fwontèn, ou kapab fè l senpman sèl la, ou p ap gen okenn pwoblèm, ok. N ap fè l konsa nan tout kote nan figi nou, pou figi nou ka pwòp, ok. Apre sa, lè n ap fè netwayaj sa nan figi nou, mwen konseye nou pou nou fè l lannwit, anvan nou al dòmi. Apre sa, lè w fin fè l, ou mete krèm pou idrate figi w. Apre sa, nan demen, si Dye vle, lè w leve, ou mete yon krèm ki pou bon, yon krèm ki bon pou solèy, pou solèy pa brile po, ok. Yes, pou pwoteje po nou pran solèy, pou figi w pa brile. Fè masaj sa tout kote nan figi nou. Tankou la konsa, lè m fè l, mwen menm ba l yon bon ti masaj. Paske se la, la m gen anpil grès. Nou wè la, la m toujou klere anpil. Men apre sa, mwen menm se tout figi m nèt. Men gen moun ki pa gen tout figi, oubyen ou ka, tankou si w pral, si w gen lòt kote nan figi w ki sèch. Men konsa tou, tout moun ka fè klas po, lè w bezwen netwaye figi w, paske menm lè w pase twal konsa nan figi w, li pa fin netwaye chak konbyen tan w ka fè. Ou kapab fè l, ou pa bezwen fè l toutan, ou kapab fè l yon sèl fwa nan mwa. E konsa tou, si w vle, ou kapab fè l avè sik, ok. Men lè w fè l avè kafe a, li pi bon, paske nou konnen sik la fonn. Sik la ka pi fasil irite po nou, ok? N ap byen bay masaj la nan tout figi nou. Apre sa, lè nou fin fè sa, n ap lave figi nou avèk dlo pwòp, ok? Lè nou fin lave figi nou, n ap mete krèm idratan. Apre sa, n ap dòmi. Ok, kounye a mwen fin ba l masaj la, kounye a mwen pral lave figi m pou m ka vin montre nou rezilta a, pou nou kapab wè kòman li ye, ok? Ok, kounye la sa se rezilta sa. Kounye la deja mwen fin lave figi m, apre sa lè w fin lave w ap santi figi w pi swa, mwen poko mete krèm nan figi m, mwen te bezwen pou nou te kapab byen apresye rezilta a, ok? Sa se figi m sa, apre sa n ap gade pou nou wè lè m potko fè netwayaj la pou nou kapab wè kòman li ye, ok? Sa depan po ou genyen, ou kapab fè yon fwa pa semèn, chak 15 jou oubyen yon sèl fwa nan semèn. Si w gen po gras ou ka fè l yon sèl fwa nan semèn oubyen chak 15 jou, men si w gen yon po ki nòmal oubyen yon po ki sèk ou ka fè l yon sèl fwa nan yon mwa. Senpleman pou netwaye figi w, ok? M ap di si w rive jiske la, abòne, like, pataje videyo a, m ap remèsye w anpil si w rive jiske la, e si w fè l oubyen w poko fè l deja, kite yon ti kòmantè pou mwen. Apre sa, like videyo a, mèsi anpil, bye bye.